Move nouvèl pou fanmiy Blondedy, Blondedy lopital e konsa manman l tou li lopital. Lèt ki nan tete l la soti nan twou nen l. Mezanmi pèp la, sove lavi grenn tifi sa a! Pèp ayisyen sove lavi Blondedy pou mwen m pa la! Sitiyasyon an konplike, li ta va menm gen enfòmasyon ki vle fè kwè ke lèt ta va ap moute nan tou nen Blondedy e l ta va menm fè atak eklanmsi. Nou tout nou konnen l, depi yon moun fin akouche, li gen kèk difikilte ke l pap ka afwonte, tankou fè kòlè ak move san, paske lèt ke li ap bay bebe a, si toutfwa l ta va fè kòlè, li gen gwo enpak ke l kapab genyen sou lavi l. E l ta va gen manman Blondedy li menm tou ki yon lòt bò lopital, yo ta va fè kwè ke se tansyon ki moute l nan yon nivo demezire, se kouri yo kouri ansanm avèk li lopital pou yo wè si yo ta sove lavi l. Pandan ke l gen anpil SOS ki gentan ap lanse, mande èd priyè pou ke yo wè si yo ta va sove lavi Blondedy, paske li an gwo difikilte, men n ap raple w, Blondedy ansanm avèk manman.